Chers amis, bonjour, condoléances à Madame Suzy Sanon. Vwa m gen autant d'émotion que secrétaire d'État à la jeunesse et aux sports, paske se tout yon peyi ki an dèy. M avèk Pierre Bayonne, ke Granmèt la voye bò kote nou nan lakou Orlando, epi m toujou ret avè li. Li te ban m onè pou m batize 25 an de maryaj li, nòs darjan. Parenn li nan maryaj orijinal la, se te antrenè Twan Tassy Zupen. Ebyen, m te twouve se te yon fyète pou mwen, paske jenerasyon sa a, jenerasyon 1974 la, se petèt aj dò petèt peyi a pote. Donk jodi a, devan sèkèy Manno Sanon, se prèske yon pati Dayiti ki ale. Yon pati Dayiti ki fyè de sa Manno Sanon fè pou li e ke Manno Sanon antre dans la légende. Mwen genyen yon ti, m ta rele l relik. Se avè l ke m te konn jwe nan dezyèm kategori Don Bosco de Pétion-Ville. Se klib sa tou Manno Sanon. Se klib sa Manno, men premye antrenè m, Hébert Baptiste, ou ka kanpe. M ap pale sa foutbòl la fè pou mwen menm pèsonèlman. E nou konnen tou, Manno Sanon, li di nan 2 minit, men n ap eseye ale rapid paske nou gen pwotokòl la ki tabli. N ap di sèlman kèlke ti bagay ke tout Ayisyen ta dwe konnen pou yo fyè. Le 9 septanm 1928, Sylvio Cator bat rekò di mond de saut en longueur avèk yon so de 7 mèt 93. Se pou tout Ayisyen konn sa. Se poutèt sa yo rele stad la stad Sylvio Cator, paske se yon chanpyon di mond, rekòmann di mond ke Sylvio Cator te ye. Menm jan tou, nou ta kwè fò nenpòt ki stad k ap bati, ke yo ta gen dwa rele l stad Emmanuel Sanon. Lè match Ayiti pral jwe kont Litali le samdi 15 jen 1974, lè Desalinyèn nan kòmanse ap jwe, jwè yo genyen k ap kriye. Nou wè, nou sonje imaj sa yo. Manno Sanon tou, se youn ki t ap kriye paske emosyon devan jeyan ke Itali te reprezante, se tankou David ki pral goumen kont Golyat. Yo t ap kriye, men yo pa t pè, yo pa t fè bak. Manno Sanon te demontre Ayiti pa gen ti Ayisyen tankou yon moun ki t ap fè elòj Manno sot di talè a. Pa gen ti Ayisyen, pa gen sa pyès. Youn nan bagay ke Pele di, El fútbol no tiene raza, el fútbol no tiene religión, el fútbol no tiene país, el fútbol es universal. Foutbòl pa gen ras, li pa gen relijyon, li pa gen peyi. Mande nou sa nou fè sa. Mande nou sa nou se yon lakòl ki kole tout Ayisyen ansanm. Se sa ki mande nou sa nou ye. Yon ewo nasyonal. Nou genyen, ankò yon fwa, an omaj a tout mesye 1974 yo, n ale nan fifa.com, n al chèche fèy de match la, nou pral nonmen non ewo sa yo ki samdi 15 jen 1974 te kanpe pou al defann koulè Ayiti. Nou te gen Henri Francillon, defen Arsène Auguste. Yè, Pierre Bayonne te montre nou pitit Arsène, èske pitit la la, Pierre? Wi. E Pierre Bayonne, Philippe Vaughan, Jean-Claude Désir, Doktè Tombous, Edner Antoine, Guy François, Guy Sainvil, Ernst Jean Joseph, Wilner Nazaire. On ne les voit pas. Avèk dossard nimewo 20, Emmanuel Sanon. Les remplaçants, se te Wilner Piquant. Se Piquant k ap sote nan match la, lè Ayiti make gòl la, yo montre ban de touch la. Nou gen Gérard Joseph Bobby, Fritz André Plantin, Serge Ducos, Serge Racine, Roger Sainvil, defen Fritz Léon, Marion Léon, Claude Barthélemy Coca, Jean Austin, Wilfrid Louis. Antrenè a, se te Antoine Tassy. Se te match sa a ke Ayiti te pral jwe. N ap raple, anvan nou fini, de moun nan ekip Itali a. Dinozòf ke Manno Sanon bat. Se li ki te antrenè ekip Itali a nan Koup dEwòp dè Nasyon 2000, kote yo te fè final avèk Lafrans. Se Dinozòf ki chanpyon di mond an 1982 avèk Litali, se moun sa a ke Manno Sanon te bat la. Yon lòt ankò ki nan ekip sa a, n ap gade, nou wè Fabio Capello. Se misye ki pral antrene ekip Angletè la, yon Italyen ki fin gen tout rekò nan foutbòl, se misye ki pral antrene ekip sa a. Se pa t yon ekip piti, paske tout moun konnen ekip italyen an. Donk, ankò yon fwa, Manno Sanon te pèmèt, ankò yon fwa, ke David te kase tèt Golyat. Manno Sanon, nou mande w jounen jodi a, avèk non Granmèt la, nou mande w, Manno Sanon, pou leve. Manno Sanon, lève-toi. Loulou Lacaussade, ton entraîneur te dit, lève-toi et cours. Antoine Tassy te dit, Manno Sanon, lève-toi et cours. Ton entraîneur de toujours, Jésus-Christ, parce que tu as été toujours un croyant, te dit, Manno Sanon, lève-toi, marche et cours. Va marquer des buts contre la misère, l'injustice, la haine, le sida, la calomnie. Donne la victoire à tout ce qui dresse contre Haïti. Merci, Manno Sanon.